te bèl la, ki t ap byen mennen? Is this the Jerusalem that was Èske se well, that was Ayiti yo te doing konn well? rele lapè dèzantiy la? Is that Li the di konsa, Haiti y a va that gade used to w, be y a the va pearl of the moke w. Antilles? He said they're gonna mock you. They're gonna mock you. Li di akoz de kesyon idolatri. He said because of this idolatry, Y a va moke w. they will mock you. E se presizeman sa k vin rive. And that's exactly what happened. N ap viv, entèl, tout moun ki kapab kite peyi a. All the capable people left the country. Nan moman sa, 70% At this moment, de 70% pwofesyonèl, of professionals. An 2013, yon estatistik te sòti. In 2013, 70% statistics came out. pwofesyonèl ayisyen, sa vle di moun ki etidye pou sa y ap fè yo deyò peyi a. 70% of professionals are outside of Haiti. M t ap pale avèk yon anbasadè, li di m sa an 2013. Li di m jodi a, se plis ke 80%. He said today it's even more than 90%. I was talking to an ambassador who said this. A l'inivèsite an Ayiti, ou gen mwens ke 1%. In the universities in Haiti, you have less than Mwens ke 1%. 1% de jèn nan tout peyi a. Less than 1% of young Anrejistre people a linivèsite, in the enskri country. a linivèsite. Mwens ke 1%. Less than 1% are registered in schools and universities. Sa se yon rapò Inter-American Bank te prezante. That's a report Mwens from ke Inter-American 1%. Bank. Less than 1%. E le pwoblèm, se pa sèlman yo pa ka peye lekòl. And the problem Se pa is not sèlman sa that they pwoblèm nan. Pa gen ase pwofesè. It's not that they can't pay for school, it's there's not enough professors. Se pa sèlman pwoblèm mwayen. It's not just about means. Pwoblèm mwayen la tou. Men sa k gen mwayen an, pa gen ase pwofesè pou ansenye tout moun sa yo. Li vin fè l ekstrèmman difisil pou antre nan inivèsite, se tèt chaje. Yo oblije lage kò yo Sendomeng. Even if you have the means, you can't. There's no professors, so now they have no other Paske choice pa but to gen go to DR. entèlektyèl nan peyi a There's no ki intellectuals pou in the fòme country pwochèn jenerasyon. to teach the next generation. Letènèl te di pwofesyonèl ou yo va kite The Lord said the professionals will leave akoz de kesyon idolatri sa. because of this idolatry. Letènèl te di konsa, w a va tonbe ekonomikman, w a vin yon win. He said you'll become a ruin, a desolate place. You're going to fall economically. Kounye a, Now, 34% Ayisyen 34% of Haitians ap viv sou mwens ke 2 dola 65 pa jou. are living on less than $2.65 a day. 63% 63% ap viv sou mwens ke 4 dola pa jou. are living on less than $4 a day. Donk, se yon peyi majorite moun It's a country where majority of the people ap viv sou mwens ke 5 dola pa jou. are living on less than $5 a day. Li te di konsa, w a va tonbe ekonomikman. He said you will fall and fail economically. E twazyèm bagay, li te di moun a va lonje dwèt sou ou. And the third thing he said, people will mock you. Depi y ap pale d Ayiti, se yon sèl bagay. Whenever they talk about Haiti, it's the same thing, one thing. The poorest country in the Western Hemisphere. Peyi pi pòv nan Peyi ki pi pòv nan emisfè oksidantal la. Poorest country in the Western Hemisphere. Ou menm vin gon prezidan ki rele Ayiti latrin. We even had a president that insulted Haiti. Ki menm rele Ayiti, Ayiti se yon latrin. They said that Haiti is a bathroom, toilet. Sa se movèz nouvèl la. That's the bad news. Men èske gon moun ki vle tande bòn nouvèl la? Does anyone want to hear the good news? Èske gon moun ki vle tande bòn nouvèl la? Does anyone want to hear the good news? Men bòn nouvèl la. Here's the good news. Nan Jérémie chapitre 25, verset 11. In Jeremiah 25, Ann nou verse mete l. 11. Jérémie chapitre 25, verset 11. Jeremiah 25, Lè verse 11. Izrayèl peche kont Letènèl, When Haiti, when avèk Israel kesyon idolatri sa, sinned against God with Letènèl di, idolatry, m a va voye w an kaptivite. The Lord said, I'll send you into Kote captivity. w a va pèdi sèvo w Where yo. you will lose your intellectuals. Kote w a va pèdi ekonomi Where you yo. will lose your Kote finances. y a va lonje dwèt sou ou. Where they will mock you. Men l di nan Jérémie vèsè 25, vèsè 11. But in Jeremiah Li di, 25, tout ce 11, pays deviendra une ruine, said, this land un shall be désert, desolation and et ses nations seront asservies au roi de Babylone pendant, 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 And they'll serve under pendant, Babylon pendant, for, pendant, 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 pendant 70 ans. For 70 years. Gade moun ki kote w la, di, pwoblèm nan gon dat d'expiration. Look at the person next to you, say, the Di l problem has an soufrans lan expiration gon date. dat d'expiration. The suffering has an Di expiration wont date. lan gon dat d'expiration. The shame has an expiration Di pase mizè a gon dat d'expiration. Say the misery has an expiration Men kisa date. Letènèl di. Here's what the Lord says. Letènèl di nan vèsè 12 la kounye a. Verse 12, here's what the Li Lord di, yo says. gen pou pase mizè pandan 70 ans. That they're gonna suffer for 70 Li di, years. mais lorsque He said, but les 70 ans seront accomplis, when the 70 years are completed, je, I, je, I, je, I, je I Chatire. I will punish Le roi the king de Babylone. of Babylon. Sa vle di tout nasyon That means all the k ap nations toupizi Ayiti, that are mocking ou gen Haiti, pou jwenn you're gonna receive. a Letènèl. You're gonna have to deal with the Tout Lord pèp for the k ap people, malmennen Ayiti. the people that are suffering in Haiti. Paske bagay la pa bon nan men nou. Because the things are not good in W ap rele nou latrin. You're W ap making rele fun nou of us. fatra. You're insulting Ou us, panse calling n ap us trash. toujou ret la. You think we're always gonna Men be in gon this jou pral position. rive. But the day will come. M ap di Ayiti. I'm gonna say Haiti. W ap di sezon rive. You say your season has come. Mwen di Ayiti. I'm gonna say Haiti. Mwen di Ayiti. I say Haiti. Mwen di Ayiti. I say Haiti, your season has come. Mwen di Pòtoprens. Say Port-au-Prince. Mwen di Kap Ayisyen. Cap Haitien. Mwen di Pòdepè. Say Port-de-Paix. Mwen di Jakmèl. Say Jacmel. Mwen di Senmak. Say Saint Mark. Mwen di Matisan. I say Martissant. Mwen di Dèlma 2. I say Delma 2. Mwen di Fontamara. I say Fontamara. Mwen di Kafoufèy. I say Kafoufèy. Your time has come. Men gade jan w kontan avè m. Now look how you're happy with me. Ou pa di m. You didn't tell me. Pastè Greg, sa k fè w di sezon an rive? You didn't even tell me. You W ap di sezon an rive, men ou pa mande m kesyon. Mande m non, mande m non. Why the time has come. Mande m non, mande m non. You didn't even ask me why. Mande m non, mande m non. Ask me why the time has come. Ayiti Because Haiti kòmanse plonje. started to suffer Jan l ap plonje. the way it's suffering. Ayiti te gen pwoblèm avan. Haiti had An nou pa bay tèt nou pwoblèm. We had problems Ayiti te gen pwoblèm avan. We had had problems before. Men nan dimansyon nou ye la, But the dimension we're in now, nou pa t janm la konsa. we were never that low. Ayisyen te konn al travay Haitians used to go to work Sendomeng, in Santo Domingo, Kiba, and kite Cuba. peyi a. They left the country. Men nan dimansyon klas mwayèn nan But the middle ap kite class, peyi a. the way that they're leaving Entèlektyèl now, the ap kite peyi a. intellectuals are leaving the country. Avan 57, Before 57, li pa t konsa. it Èske w wasn't avè m? like that. Are you with me? Ayiti te gen pwoblèm ekonomik. Haiti had economic problems Il est before. vrai, It's true. nou gen dwa pandan lontan, We were there for apre a long endepandans, time. nou pa t yon pwisans ekonomik. We were not an economic power Men for a long omwen, time. But at least peyizan te jwenn yon rejim bannann pou l te manje. we had food to make. Omwen, li te jwenn diri a. We had rice. Omwen, At least li te jwenn yon bagay. we had something. Nan dimansyon povrete nou ye la. The dimension of poverty we're in now. Oh, bagay la pa t konsa. It was not like that. Bagay la pa t konsa. It was not like that. Yo pa t pran nou oserye oparavan. They didn't take us seriously before. Men nan dimansyon But the dimension, avan 57, before 57, gen moun k ap di w la, paran w, granparan w ap di w sa. Your grandparents will Lè tell m you al an this. Afrik, When I went to, when m al preche. Africa, I went to preach in Gen Africa. Afriken k ap mande m, Some Africans are asking kòman Ayiti fè rive la? How did Haiti get to Yo this di point? lontan lè Ayisyen te antre nan A peyi long nou, time ago when Haitians se te came to our gwo moun yo country, te ye. they were head, they Yo were di big se honchos. Ayisyen ki bati Kongo. They said Haitians Se yo menm k al nan edikasyon nasyonal. They're the ones who Se yo built the menm ki te education. pwofesè lekòl. They're the ones who were Se yo professors of menm k al the school. Senegal. They're the ones who went to Se yo menm k al Kotdivwa. They're the ones who went to N Ivory ale, n al Coast. bati lòt peyi. We went and built Yo other di m countries. Ayisyen se te gwo moun. They said Haitians were big Jan people. y ap pase nou nan betiz la. How they're mocking Li us pa now, toujou konsa. it wasn't always like An that. 1957, In 1957, nou kòmanse ap desann. we began to go N ap down. desann ekonomikman. Decrease N ap economically. desann nan repitasyon nou. Decrease in our Entèlektyèl ap reputation. kite nan peyi a. Intellectuals left the Donk, country. depi an 1957 la, Ever since 1957, nou gon plonje tèt anba nou al we pran. continue to plunge upside down Men into nouvèl misery. mwen genyen pou ou. But here's the news I have for Bagay you. la kòmanse konsa. It started like this. Kaptivite a kòmanse an 1957. Captivity started in 57. Degringolad ke n gen la, l kòmanse an 1957. Goliath started in 57. Lonje dwèt sou nou an, rele nou latrin. Mocking us, calling Li us kòmanse an 1957. Started in 57. Men de 1957, Between lè m 1957, konte, when I count, Oh, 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 èske gen kèk moun ki ka fè kèk Has anyone matematik? noticed yet? Can anyone do some math in Kèk here? matematik. Have you done the math? Pran 1957 Take 1957 epi ajoute 70 sou li. and add 70 to it. W a wè l ba w 2027. You see, it gives you 2020. W a wè l ba w 2027. It gives you 2025. Anmwey! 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 Gon nouvèl sezon sou peyi a. There's a new season on Gon the nouvèl sezon ki pral soufle. There's a season Gon that's nouvo coming van through. ki pral soufle. A new wind will blow. Gon nouvèl è ki pral soufle. A new air will blow. Gon nouvèl sezon ki pral soufle. A new season will come. Ayiti. Haiti. Sezon rive. Ayiti. Haiti. The season has come. Ayiti. Haiti. Ayiti! Haiti. Ayiti! Haiti. Ayiti! Haiti. Ayiti! Haiti. Kounye a, Now, w a va konprann you'll understand poukisa an 2024, why in 2024, Bondye di m kòmanse prepare lè Neyemi. The Lord told me, start to prepare the Nehemiahs. Kounye a, w a va konprann Now you'll understand poukisa Neyemi. why Nehemiah. Paske lè a rive, Because the time has come. fòk gen moun k al rekonstwi. We need people to rebuild. Fòk gen moun k al rekonstwi. We need people to rebuild. Fòk gen moun k al rekonstwi. There must be people to rebuild. Oh, Pastè Samuel, èske w ka vin di m? Pastor Samuel, can you come tell me? Oh wi, soufrans yo fini. Oh, the suffering is over, has finished. Oh wi. Alelouya. Makarobo shakataya. Ribeketa bao shokora batika yato bashaketa. Reba shekataya korobo shakataya. Rama shakataya ko shakataya. Remo sokoto ko shekataya. Se yon nouvèl sezon. It's a new season. Se yon nouvèl sezon. It's a new season. Nou gon nouvèl sezon nan lavi pèp ayisyen. New season in the life Nou gon nouvèl sezon nan nasyon sa. It's a new season for this nation. Nou gon nouvèl sezon pami pitit Bondye. It's a new season among the people Nou gon nouvèl sezon k ap soufle sou pèp sa. There's a new season blowing on this Nou gon nouvèl sezon k ap soufle sou pèp sa. There's a new season that's blowing Gon nouvo van k ap soufle sou pèp sa. A new wind blowing through this people. Gon nouvèl è k ap soufle sou pèp sa. Fresh air blowing Gon nouvèl reyalite ke pèp sa pral viv. A new reality this people will live. Se pa yon lòt jenerasyon k ap wè nouvèl Ayiti a. Not a new generation that will see Se ou menm k ap wè. It is you who will see it. Se ou menm k ap wè. You will see it. Se ou menm k ap wè. You will see it. Se ou menm k ap chante, mes yeux ont vu la gloire de Jésus-Christ, mon sauveur. My eyes have seen the glory of Jesus Christ, my Savior. Rekataba shakatayata. Eh, se ou menm k ap chante. It's you who will sing. Mes yeux ont vu la gloire. My eyes have seen the glory de Jésus-Christ, mon sauveur. Of Jesus Christ, my Savior. Qui m'emporte à la victoire. Who has taken me to glory. Pour le pécheur, le clairon a déjà sonné. Écoutez, soldats de Dieu. M vle w bay louwanj sa. Tande, louwanj ou pral bay la la. The praise you're about to give Se yon louwanj pwofetik. is a prophetic praise. Pa chante l tankou yon chan. Don't sing it like any other song. Tande, tande, tande. Pa chante l tankou yon chan. Don't sing it like a song. Se pwofetize ou pral pwofetize. It's prophesying you're about to prophesy. Lè Jezi te a la kwa, When Jesus was at the cross, li te di, Père, Père, pourquoi m'as-tu abandonné? He said, Father, Father, why have you forsaken me? Lè Jezi te a la kwa, li te di, Père, je remets mon esprit entre tes mains. When he was on the cross, he said, Lord, I give my spirit into your hands. Lè Jezi te a la kwa, gon pakèt moun ki te otou de li, li di, une bande de scélérats m'entoure. When he was on the cross, there was a lot of people around him. Ou konnen diferan pawòl sa yo Jezi te pwononse a la kwa? The different words that Jesus pronounced on the cross, did you know? Ou jwenn tout nan Sòm. You find all of them in the book of Psalms. Kisa Sòm te ye? Kantik Izrayèl te konn chante. What were Psalms? Songs that Israel Sa vle di chan Izrayèl te konn chante. That means the song that Israel used to sing. Yo pa t jis chan. They were not just songs. Se te pwofesi. They were prophecies. Epi o moman make, And in the given time, yo vin akonpli an Jezi. They became accomplished in Jesus. Sa vle di chan ou pral chante aswè a. That means the song you're about to sing tonight. Pandan w ap chante chan sa yo, m pa vle w jis chante l. I don't want you to just sing the songs. Paske se yon pawòl pwofetik ke w ap libere nan atmosfè. It's a prophetic word you're releasing into the atmosphere. E sa se le moman plis ke jamè pou nou rantre nan lapriyè. And this is the best time to fold to Paske Labib di konsa ke Danyèl, pandan l t ap li liv de Jeremi dè zane pli ta, Because Daniel, the lè Bible says, 70 an rive, as Daniel Danyèl di konsa, m li, j'ai lu dans la prophétie de Néhémie He said, que le temps était arrivé. I am celebrating in the prophecy of Epi li Nehemiah. di l rantre nan lapriyè. And he said he went into prayer. Nan ane k ap vin la yo, 3 ane k ap vin la. In these upcoming 3 years, Se ane pou n chache Bondye plis ke jamè. This is the years to seek the Lord more than ever. Se ane pou nou priye pou nasyon sa, pou pèp sa. This is the year to pray for the people more than ever. Paske tan imilyasyon Because the time of humiliation pèp ayisyen of the Haitian people fini o non de Jezi. It's done in the name of Jesus. Destine mwen pa ka bloke. Tout sa Bondye gen pou lavi, anyen ka devye. Di sa ankò, Kote w ye a, kote w ye a. Where you are, where you are. Ou Ou menm ki lakay ou. Those of you at home. Pa sèlman ap gade, leve de men w anlè nan kay la. Lift up your hands. Antre nan lwanj lan. Enter this worship praise. Piga pèsonn deplase, piga pèsonn deplase. No one leave. Bay Bondye minit sa yo. Give this Lord these few minutes. Destine mwen pa ka bloke. Tout sa Bondye gen pou lavi, anyen. Pandan Ayiti ap delivre, w ap delivre tou. As Haiti is being delivered, you're also being Pandan delivered. Pandan Bondye ap pase ak pèp la. While God is passing with the people, L ap pase avè w tou. He's gonna pass with you too. Tout sa Bondye gen pou lavi, anyen pa ka devye. Oh wi, oh wi, doulè m yo fini. Amen. An verite, sezon sa li ka sanble l pi fè nwa, li ka sanble l pi fè nwa. Men, alelouya. An verite, wi, sezon sa, se sezon temwayaj la. Oh wi, oh wi, oh wi, oh wi, doulè yo fini. Oh wi, tan soufrans yo fini. An verite, sezon sa. Li ka sanble l pi fè nwa, li ka sanble l pi fè nwa. Neyemi chante. L ap kòmanse, an verite, sezon sa. An nou di kè mwen kontan, kè mwen kontan. En, de, la, kè mwen kontan. Paske bon, se sezon pa m nan ki rive. Oh wi, Bondye fin nan pwofesi a ki rive, nan pwofesi a ki rive, pou l akonpli, wi, nou kwè sa, anyen pa ka bloke. Mwen kwè, mwen kwè, lè yo fini. Mwen kwè, tan soufrans yo fini. An verite, sezon sa. Li ka sanble l pi fè nwa, li ka. Men, an verite, sezon sa. Mwen kwè, mwen kwè, mwen kwè, mwen kwè, mwen kwè, doulè m yo fini. Men wi, mwen kwè, tan soufrans mwen yo fini. An verite, sezon sa, sezon temwayaj la. Li ka sanble l pi fè nwa. Men, an verite, sezon sa. An nou di destine mwen pa ka bloke la. Destine mwen pa ka bloke. Tout sa Bondye. Alelouya. Anyen pa ka devye. Mi l tonbe agoch, 10 000 adwat la. Mi l tonbe, 10 000. Tout sa se fè. Yo. Epi sa k pase? Se 70 an ki pase, wi. Mwen kwè, mwen kwè, doulè m yo fini. Amen. Nan soufrans yo. Alelouya! Sezon sa, se sezon temwayaj la. Li ka sanble l pi fè nwa, li ka sanble l pi fè nwa, men an verite, sanble li fè nwa. An verite, ou wè sezon sa, mesye. M pa renmen di sa ankò. Kè mwen kontan. Poukisa? Poukisa? La. Se sezon pèp. Oh wi, Bondye fidèl. De pwofesi a ki rive. Pou l akonpli. Nou kwè sa. Pa gade. Anmwe! Wi! An verite, sezon sa a, li ka sanble l pi fè nwa. Men, men, an verite, sezon sa a, an nou di tan pwofesi, tan pwofesi a, tan pwofesi a ki rive pou l akonpli. Neyemi chante. Pa ka devye. Bon, tan deblokaj, tan deblokaj, tan deblokaj. Pou l akonpli. Amen. Anyen pa ka devye. Tan delivrans, tan delivrans, tan delivrans la. Sa ki rive, pou l akonpli. Wi, mwen kwè sa. Anyen. Ah, hey. Neyemi chante, mwen kwè. Mwen kwè. An verite, sezon sa a, li ka sanble l pi fè nwa. Men, an verite, wè sezon sa a. Tan deblokaj, tan deblokaj, tan deblokaj, tan deblokaj. Pou l akonpli. Wi, mwen kwè sa. Anyen pa ka bloke. Tan delivrans, tan delivrans, tan delivrans la. Pou l akonpli. Wi, mwen kwè sa. Anyen pa ka devye. Anmwe! Wi! An verite, sezon sa a, li ka sanble l pi fè nwa. Men, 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 men. Nou gen lontan n ap chante. Nou gen lontan n ap soufri. Nou gen lontan n ap espere. Lè a lè. Lè a lè. Lè a lè. Lè a lè. Labib di, Izrayèl Israel te fè 400 zan esklavaj. Spent 140 years. Apre sa, l fè 40 an nan dezè a. And then it spent 140 years in the desert. Epi apre 440 an de soufrans. And then after 440 years of suffering, Epi lè a rive. The time came. Lè yo vini. When they arrived. Pou finalman pou yo antre dans la terre promise. To finally enter the promised land. Epi yo jwenn jeyan sou tè a. They found giants on the land. Gon seri de moun ki pè. Some people were scared. Yo pa vle avanse. They didn't want to move forward. Men Josué avèk Caleb. But Joshua and Caleb. Ah la la. Josué avèk Caleb. But Joshua and Caleb. Di lage nou. They said, "Let's go. Release us. Lage nou. Release us." Josué avèk Caleb di n ap manje yo. Joshua and Caleb said they would defeat them. Fransè a di n ap manje yo kòm le pain. Men sa se fransè. Josué avèk Caleb di n ap manje yo tankou kann. We would defeat them. Kèlkeswa wotè l. We would eat them. Lè a se lè m. Pa gen jeyan k ka kanpe devan. Pa gen jeyan. Pa gen pwoblèm. Pa gen baka. Pa gen Goliath. Li di vini avè yo. He said, "Bring them." Lè m rive. When I get there, Sezon m rive. My season Moman m rive. When my moment Tan m rive. Pa gen baka k kanpe devan. No demon M ap manje yo tankou kann. I'll defeat them all. Lè y ap mande pou nou.